Paske m pa konprann. Non, la depi w antre la, ou rantre nan diskisyon. M pa gen okenn diskisyon, tout bagay yo klè. Tout nèg ap pale de atik 134.2, bagay, ekoute byen, se pa la bagay la ye. Deba ki bò li ye jodi a. Ki kote w kwè l ye? Ou menm? Kòman ki kote m kwè l ye? Kòman ki kote m kwè l ye a? Men mwen fèk di w li la. Kalkil aritmetik la? Mwen fèk di w li la. Men kalkil aritmetik la. Mentnan se konstitisyon ki di kote li ye. Non men konstitisyon an ban m di w, lentèpretasyon, tande, lentèpretasyon de la konstitisyon, chak nèg fè li an fonksyon de enterè yo. Sa vle di, mwen menm jodi a la, m pa pral chita la. Bon nou fon tan la, nou te gen yon konstitisyon mal, yon konstitisyon femèl. A se ke kou nèg bezwen l rale nan konstitisyon 87, kou l pa bezwen li rale nan konstitisyon 87 amande. Men ekoute byen, alò pou nou fè tout tan sa a n ap goumen la a, nou gen yon pakèt antagonis anndan yon konstitisyon, yon konstitisyon ki mete yon pakèt moun deyò, olye nou met tèt nou ansanm pou nou bay. E jodi a kote n ye la a se kisa l ye? Mwen menm se tann m ap tann 8 fevriye lè nou leve m wè nèg sa yo wè prezidan Jovenel al nan palè pou m wè sa yo pral fè. Ey chak fwa yo bay yon dat, chak fwa yo bay yon dat, chak fwa gon pwogram. Men se pa nòmal. Alò 8 fevriye, gen divès sektè anndan peyi a, ok, pami yo le sektè pwotestan a un sèten nivo byen antandi, paske nou konnen sektè yo varye, genyen sektè vodou yo, genyen an nou di divès lòt sektè, e nan sektè demokratik, sektè demokratik, e ki genyen DIRPOD ladan l, gen lòt gwoup ankò, Tèt Ansanm, Gen konferans aktyèlman la. Yo pral konstate, nèspa vre? Yo pral konstate, e divès lòt òganizasyon popilè, yo pral konstate prezidan Jovenel Moïse anndan palè a kòm yon prezidan popetwèl, yon prezidan ilejitim, selon, antre parantèz, paske poukisa n pale de deba, poukisa mwen menm pèsonèlman m toujou pran le swen pou m pale de deba, paske si pa t gen deba, yo t ap annik sèlman konstate manda prezidan an fini. Men kiyès ki pral konstate l la? E sa m di w wi. Avèk ki otorite? Men, a, enben, Avèk ki otorite? Un pouvoir arrête le pouvoir. Il y a le Sénat de la République. Tande byen, ah, pa fè sa. Pa fè sa. Se pa konsa bagay la ye. Non, prezidan Lambert di sa wi. Li t ap twò fasil. Li pa konsa li ye. Li pa konsa li ye, monchè. Li pa konsa li ye. Non, monchè, li pa konsa. Se kankou m ta di w lè w di 8 fevriye nenpòt ti bebe ka antre nan palè yo bay prezidan Jovenel yon kout bibon e l ap fè way. Pa gen bagay konsa, monchè. Pa gen bagay konsa. Gon bagay k ap pase la. Mesye, ekoute byen. Gon peyi la. M ap tande nèg k ap pale de pèsekisyon. Men pou dezòd nèg yo fè nan peyi sa depi 3 zan yo t ap pèsekite nèg yo jodi a la pa gen nèg ki t ap menm gen yon adrès kote pou l dòmi. E chak swa nèg yo t ap oblije chache yon kote, yo jwenn ou anba kabann y al lage kò yo. Pa gen moun k ap pèsekite pèsonn la. Bagay la se ke gen de vakabondaj yon nèg ap fè la, leta oblije dèfwa l frennen vagabondaj la pou yon nèg ka pran men yo la. Nan kad arestasyon senatè Nenel Cassy a, gon vagabondaj. Mwen menm pèsonèlman, mwen estime ke, ok, mwen estime antanke moun k ap reflechi, k ap panse anndan peyi a, si pa t gen vagabondaj, senatè Nenel Cassy pa t sipoze lage pandan ke nou, kisa, bon, si n arete l, nou lage l, poukisa n arete l? Tande byen. Èske w wè sa m di w la? Non, M pa konprann. Tande, pa di, pa di si nou arete l, nou lage l. Wi. Tande byen. Sa yo te repwoche l? Ban m di w yon bagay, pou votre information, yè aprè midi, yè m nan palè depi 11 è di maten. Pandan se lè mwen sot nan biwo prezidan an vè 4 è edmi, m ap kouri pou m al nan biwo m paske te gen yon konsèy dè minis yè aprè midi a lèkstraòdinè. Se lè m monte machin nan, youn nan sekirite m yo di mwen, minis yo genlè fèk arete senatè Cassy la nan Miragwàn. M di misye a bon? Misye di m wi, bagay la sou rezo sosyo. Sou lòd minis jistis la. Tande, tande, sa w ap di a la, sa w ap di a la, m pa kwè ke w ka konfime l. Men pati, pati ke m tande nèg ap di se prezidan ki te bay lòd paske Non, m pa nan prezidan, pa gen tout bèl bagay sa yo. Le ministre de la justice a passé des instructions formelles au commissaire du gouvernement ki li menm, dayè m gon nimewo zam la yo voye ban mwen, èske w konprann m di w la, yon nimewo zam ki ta sanse nan men senatè Nenel Cassy. Selon enfòmasyon yo, m ap rele senatè Cassy pou m kab konfime avè l nimewo Galil sa, paske gon bann senatè ki toujou ap mande lapolis zam, e m pral pale avèk Léon Charles sou dosye sa, paske si yon senatè gen zam nan men l, e se yon ansyen senatè ankò, kòman yon senatè an fonksyon pa gen dwa gen zam lapolis nan men l? Bon, non men gon bagay ou byen di la, yon ansyen senatè, yon ansyen senatè pa gen dwa gen zam ki gen galil, men se kwa sa? Se kwa sa? A vle di kote nou ye jodi a, tout nèg gen bagay pa yo y ap regle nan peyi a. Alò, ansyen senatè pa ka genyen l, men yon senp sitwayen ka genyen l, l ap egzibe l, men an tout kyetid, paske tout moun wè l, ansyen senatè a pa ka genyen l, nèg yo egzibe li, yo di men kon, bon dayè, non sèlman yo egzibe zam nan, yo di men kantite de minisyon yo genyen, epi yo toujou dans la nature, yo toujou la. Tèt frèt. Y ap enjoy. Tèt frèt. Ban m di yon bagay. Lè m di ansyen senatè a pa ka genyen, m pa, ou pa tande m di ke nèg sa yo ka genyen tou. Men yo pa arete yo. Tande, pa di yo pa arete yo. Si yo pa arete yo, se ke yo ka genyen. Tande byen, tande byen. Ban m esplike yon bagay. Mesye, mwen tande nou ap pale tout tan, m tande tout jounalis k ap pale. Mesye, ekoute byen, gon reyalite. Reyalite a se kisa? Jodi a la, m sipoze tout nèg ki gen gwo manch long sa yo n ap di yo la ke nou wè k ap egzibe yo sou rezo sosyo, tout moun konnen yo genyen yo e sa fè pè. En pandan ke sa fè pè, nan zòn kot nèg yo ap viv yo, gen moun anndan zòn sa yo. Sa vle di gen de bagay, se pou lapolis antre al bagay. Imajine w demen maten nèg yo deside ap pran popilasyon yo fè l tounen yon boukliye imen. Men se, atan, atan, atan. Sa vle di se pa kanpe la pou n ap di ke nèg yo montre zam, nèg yo adwat, nèg yo agoch. Wi nèg yo gen zam, wi leta konsyan ke nèg yo gen zam, wi moun ki responsab chèn de sekirite peyi yo preokipe pa sitiyasyon sa a. Men popilasyon an li menm ki nan zòn kot nèg yo gen zam nan, yo gen dwa. Yo gen dwa pou yo egziste, yo gen dwa pou yo viv e otan Leta dwe pwoteje yo. Sa vle di antre fon an, tande. Èske leta pwoteje moun sa yo? Men definitivman. Paske leta pa prezan nan zòn yo. Tande, leta pa pwoteje yo. Tande byen, ban m di yon bagay. Lè n ap pale de leta pa prezan, e sa nou rele leta pa prezan? Èske minis lan ka deside jodi an la, li di bon, bon, ou kapab. M ta pral, sa m retire sa m ta pral di a paske si w pran tout sekirite w, ou ka ale. Men mwen menm, si m ta di pa egzanp, m gen yon repòtaj m pral fè, m pral Gran Ravin kounye a la, èske m kapab ale? Èske leta, leta kapab garanti m ke mwen menm maten an m ka deside m al Gran Ravin kounye a la? Tande byen. Pandan n ap gade leta pa ka garanti l jodi a, lè lè degradasyon an t ap fèt pou nou rive nan sa n ye la, pa t gen pèsonn moun ki te elve lavwa pou te di non bagay la pa ka al kote l prale la a. Paske ki sa k rive jodi a? Mwen, mwen toujou di l, tande byen, kèlkeswa peyi ou wè k gen sekirite ladan l, premye vèti ke peyi a anplwaye pou l ka gen kontwòl sekirite li, se rantre l rantre moun nan popilasyon sivil la pou veye sa moun anndan popilasyon sivil yo ap fè. Peyi isit depi apre Divalye ale, depi genyen yon moun ki apateni a yon sèvis, ke l te sèvis dentelijans, sèvis de ransèyman, kèlkeswa jan w te vle rele l la, yo di w se atache, se makout, se adwat, se agoch. Men, nèg ki t ap fè pwopagann sa yo depi lè yo t ap fè l la, se pou kisa? Se pou tout zòn sa yo te kapab lib pou sa w wè k ap fèt la deyo a ka fè l. Paske nèg k ap fè yo a, se, mesye, se mennen yo mennen n kote n ye a. E pou n sot kote n ye a, se nou tout ki pou dakò kote n ye a pa bon, fò n sot ladan l. E lè nou di fò n sot ladan l nan, mwen dakò avèk ou, ou sot di wi, mwen menm antanke minis, mwen ka al kote m vle nan peyi a, m annik mete sekirite an bandisyon, epi gaz kole. Men, tande byen, se yon preyokipasyon li ye pou mwen menm, pou senp sitwayen an ki pa ka fè l la. Ki pa ka fè l menm jan, wè la. Men, jodi a la, mwen sipoze ke gen plis moun ki pa ka fè l ke bandi. E se sa jodi a, se moun serye yo k pou konprann ke jodi a, an deyò de Leta, nou menm sitwayen yo, nou gen de responsabilite, e responsabilite n genyen an se kisa? Se fè Leta a konprann ke bay dèyè de tap la a Leta, paske nou menm nou bezwen viv. E lè nou bay Leta, nou bay Leta presyon pou l bay dèyè l de tap la, se si ke Leta ap fè sa l gen pou l fè a. Paske jodi a nou pa ka rete la a, mesye, koute byen nou tout te temwen. Gen de dispozisyon ki te pran la pou te rantre yon seri de kote nan peyi a. Premye moun ki te rele anmwe se òganizasyon dwa de lòm ki di w konsa ke se kanaj ki pral fèt, se moun moun bezwen al tiye. Men ekoute, èske nou konn konbyen moun moun sa yo tiye yo menm? Èske nou konn konbyen fòfè, vwadfè moun sa yo fè? Men nou pa janm gade bagay sa yo. Tout, tande byen, w ap tande gen yon pwoblèm la a dèyè do simityè, moun pa ka pase, prèske chak 2, 3 jou gen yon kidnaping ki fèt. Sa vle di gen yon nèg, se nan zòn nan l al opere. Men demen maten, yon zen pete nan zòn nan, ou pral tande nèg dwa de lòm ap pale anpil, paske kankou m toujou di l, ou pa janm tande dwa de lòm al wè yon viktim nan peyi a. Dwa de lòm toujou gen yon gwoup moun l ap pwoteje, e gwoup moun nan malerezman se toujou bandi yo. Sa vle di kote nou ye jodi a, mesye, nou nan yon sitiyasyon la, gon peyi k ap viv dè moman difisil. E pandan peyi a ap viv dè moman difisil, sèten ki devrè, kòmsi m ta di w la, se, anfen, se prezante kòm dè lidè e dè zòm deta, malerezman se nèg yo ki ape mete gaz sou dife, paske pou yo menm, se yon sèl wout ki gen pou pran pouvwa, se dechoukay, se kraze brize. Men, ekoute byen, li klè ke nou pa ka chita anndan yon peyi pou n ap pèmèt yon gwoup de nèg ap fè pwomosyon lavyolans konsa, paske lè bagay sa nèg yo ap preche a, si l ta rive fèt vre, pa gen ankenn moun k ap egzan. Alò, mwen menm yon nèg pral vin di m la jodi a la, ou pral vin dechouke lakay mwen 7 fevriye? Sou ki ribrik? Ou te ede m bati kay pou vin dechouke l la? Dayè tout nèg konnen 7 fevriye 86, lakay mwen se sèl kay nèg pa t ka antre. E si yon nèg pare pou fè dechoukaj ane sa a la, lakay mwen ap yon kay nèg pa ka antre ankò. Antouka, mesye le minis. P ap gen dechoukay, peyi a p ap gen dechoukay, sèlman fòk prezidan de la repiblik la pran dispozisyon pou l tanmen dyalòg kil fo a paske peyi a pa ka viv konsa jan l ye a. Mesye le minis, èske, alò m sot ap tande w la ou pale de responsab de, alò, dwa moun yo. Èske se pa fuir ses responsabilités, kòmsi fui responsabilite e ansanm de dirijan yo, paske tout moun k ap di l yo, ni sa k la jodi a, ni sa k te la yè, ni sa k ap la demen, yo toujou vini avèk sa kòm bouk emisè, kòm, Pa gen moun k ap pran. M te ka pale de echapatwa, kòm. Atan, pa gen moun. Pou yo pale de responsabilite. Paske òganizasyon dwa moun yo ap toujou la. Ap tou, gen bandi yo la. Sa vle di, èske. Pa fè sa, pa fè sa. Ann pa fè l konsa. Èske n ka di ke popilasyon an p ap janm rale yon souf paske toujou gen sa kòm pretèks. Òganizasyon dwa moun pa vle gouvènman yo fè travay yo. Pa gen afè de pretèks, poukisa pou leta pran pretèks la? Pa gen afè de pretèks. Men poukisa nou pa ka aji? Tande, m ap di w yon sitiyasyon. M ap esplike w yon sitiyasyon. E pa yon sèl ou menm ki vin avèk sa. Tande byen, e pa yon kesyon de vin avè l, men se yon reyalite. Y ap toujou la, sa vle di nou p ap janm gen sekirite. Tande, tande, tande. Se yon reyalite. Sa vle di jodi a se kisa k rive la? Il faut que yo limite moun sa yo. Ban m di w, E sou 275 nèg ki t antre nan kongrè ameriken an blan ye la, ou janm tande yon òganizasyon dwa moun ka blan di yo pa t dwe pran nèg? E gen nèg yo arete. Atan! Gen nèg yo arete san manda. Se sou foto yo arete w. Sa vle di kote nou ye la. Yo aplike lalwa. Se lwa wi y ap aplike. Lwa wi y ap aplike lòt bò a. Tande byen, pa fè l konsa. M pa fè anyen, mesye le minis. Gen de vakabondaj, tande, gen de vakabondaj yon nèg fè ki andeyò de la moralité et des normes, ou pa bezwen lalwa pou sanksyone sa. Ann pa fè l konsa. Wè lè yon nèg di w ap fè peyi, peyi, tande, men, enben se sa m ap di w. Leta de dwa. Enben, leta de dwa, sa, yon eta ki chita sou baz lalwa, lè nòm, lè prensip. Leta de dwa se kisa l ye? Se kot dwa w fini an dwa pa m kòmanse. Pa m kòmanse, vwala. Enben, kisa k rive la a? Sa vle di kote nou ye jodi a la a, yon seri de òganizasyon ap pwoteje yon seri de nèg k a mitrayèt, k ap fè kadejak, k ap touye, k ap fè tout bagay anndan yon peyi, epi ou di m gen leta de dwa, ou panse ke. Se nou k pou pini yo, leta. Se leta k pou aji. Tande byen, poukisa, tande, tande, tande byen. M si ke pandan w ap di pou leta aji a la, demen maten leta frape pye l atè la, blo, premye nèg k ap vin la vin pale anpil se ou menm. Non, tande, mesye, depi leta aji an fonksyon de la lwa, pa gen moun ki ka pale. Se sa fè m di w aji a, wi. Nou aji, se pa fè moun. Dans le cadre de la loi. Tande byen, ban m di w yon bagay. Se pa ke si w arete yon moun ilegalman, Tande byen. se nòmal ke laprès ap denonse l, òganizasyon dwa moun ap denonse l. Mon frè, Men si w arete l selon lè nòm, lè prensip, pa gen moun non k ap denonse sa. Mon frè, ban m di w yon bagay. M pa vin la pou m fè deba. M vin la, m pa vin la pou m fè deba sou afè lalwa, sou bagay. Mwen m se yon grenn Ayisyen ki konnen ke. Atan, atan. Tande, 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 tande. Tande. Atan, atan. M pa vin la pou m fè deba sou lalwa. Tande sa m ap di w la mwen menm. Mwen se yon Ayisyen ki konsyan ke jodi a la, nou gen yon peyi ki ale. Atan, atan. Si m pa t kwè lan lalwa, m sot fè 42 mwa delege, m t ap gen moun ki vin di bagay sou mwen la deja. Kòrèk, kòrèk. Paske pandan m te fè 42 mwa delege a, m panse ke m te gen yon konpòteman egzanplè. E jodi a la, mwen gen 10 mwa anndan ministè dè Ayisyen vivan aletranje, m kwè ke nou ka wè ke mwen aranje m pou mwen fè sa m gen pou m fè anndan ministè sa. Jiska prezan, nan ministè w ap egzekite a, m tande dyaspora, m tande tout moun. Bòn nòt. Poko gen repwòch. Tande, sa vle di, lè mwen di afè lalwa ke, bon, se sa sèlman, se kouri atrap chak bagay ki di. Mwen menm, mwen kwè ke. Non, si sa passe mal, au niveau de la communication. Li pa, tande. Pa gen moun k ap mal pran mal. Non, monchè, ban m di yon bagay. On moun ap pran petèt on bagay, on nouvo veni la, on kouida m di. M sot fè 42 mwa delege la. Sa vle di si m pa t respekte lalwa, pandan m te delege a, nèg t ap vin pot plent, m foure dwèt nan je yo, nèg t ap vin pwoblèm, m tire sou tèt yo, nèg t ap vin bay. Sa vle di mwen menm, mwen gen yon seri de bagay, m jis pa ladan yo. M jis pa ladan yo. Sa vle di kote nou ye jodi a, mwen menm mwen rete nan dinamik kote ke mwen kwè ke nou gen yon peyi pou nou ranje e pou nou fè la. E kote nou gen peyi pou nou ranje pou nou fè a, gen de vagabondaj k ap fèt nan peyi a la, fòk vagabondaj yo kanpe. E fòk gen de dispozisyon ki pran, e de dispozisyon pral pran pou ke gen de bagay ki pa rive sou moun ankò. Paske, mesye, nou konn ki, tande byen, pa gen ankenn moun la ki fou. Dayè, si pa t genyen yon respè de la lwa, gen yon pakèt bagay ki t ap fèt deja. E jodi a, m ap di nou yon bagay, nou ka gade pandan 2 zan edmi k pase la yo la. Koute byen, se paske prezidan Jovenel pa yon anvi touye ki fè ke gon pakèt nèg ki la toujou, men si nèg yo te tonbe sou yon deranje ki te yon anvi touye, k ap chache yon moun ki anvi mouri, gon pakèt nèg la ki te fini deja. Men fòk nou konprann ke jodi a, gen yon gouvèneman ki etabli la, gouvèneman an se yon gouvèneman ki eli demokratikman, nou ap fè demokrasi, tout moun gen dwa, yo kite tout nèg fè sa yo gen pou fè. Konstitisyon an garanti dwa moun yo, Leta oblije respekte dwa tout moun. Men kounye a, tande byen, men te m di w, se la konstitisyon ki garanti se dwa. Men, jodi a la, bagay la pa ka soti de manifestasyon, l tounen dechoukay, kraze brize bagay. Men koute byen, sa pa nòmal. Minis, minis, ou konnen nou gen randevou avèk de moun ke nou te dwe gentan pran kontak avèk yo. Ou gen yon nouvo responsablite. Èske ou vin di jodi a se mwen menm ki gen nouvo responsablite sa an matyè de sekirite eksetera, minis enteryè, depi kounye a tout moun pran men yo. Èske se sa Bon, jodi a ou vin e Pierre Martin, m vin la an plizyè fwa. E lè sa m potko anyen, mwen te toujou di nou, gon seri de responsabilite depi m gen yo nan peyi a, depi yon nèg e vakabon, e bandi, gon grenn bagay pou fè. Al ka gangan, al fè 4 pou konn ki wout ou pral fè. Sa vle di mesaj la pase la kounye a la. Sa vle di kisa, mesye minis? Bon, e paske bagay yo jis pap fasil. Paske kote nou ye la, tande byen, gon deriv anndan peyi a la. A di rekreyasyon fini. Non, baryè lib la, baryè lib la k fini. Baryè lib fini. Mèsi minis, fini Esaü. Alò, mesye minis, dènyè kesyon lan, nou konnen ke genyen divès moun ki pare pou manifeste selon dènyè nòt ke n genyen, yon kalandriye ki te tabli pou ke divès moun anndan divès òganizasyon popilè anndan tout peyi a pral gen de manifestasyon an kaskad. Kòman ministè enteryè pral met pye l atè pou jere kesyon sa sou teritwa a paske nou konnen ke vous êtes là comme gestionnaire du territoire. Tande byen, e pandan moun ap prepare pou yo fè manifestasyon an kaskad vin kraze a la, gouvèneman an li menm, prezidan an li menm, Se kalandriye pou l limen peyi a l ap travay sou li la paske gon pakèt kote k pare la pou limen. Sa vle di pandan nèg ap planifye kraze, gouvènman an li menm se sou afè devlopman l ap bagay la paske ou konnen enèji a se yon gwo bout li ye nan devlopman, se sou bagay sa yo nou ye. Sa vle di afè de nèg pare pou kraze pou bagay, bon nèg yo fè plizyè esè la, nèg yo pa ka reyini moun. Paske gon pakèt sous de finansman ki bloke, epi popilasyon an konprann. Paske m ap di w yon bagay, nan peyi lòk la la, ou konn ki valè moun ki antre pi fon nan lamizè paske yo pèdi travay yo, yo pèdi biznis yo, yo, anfen, jodi a la nou pa ka chita la pou n ap tolere nèg ap fè yon peyi sa, ap fè malere sa. Nèg yo pran pòz y ap defann enterè moun, men enterè kiyès y ap defann? Lè se biznis y ap kraze kot moun y ap travay. Lakay mwen sèlman la, gon biznis ki kraze la, gen nenpòt 30 moun wi ki ale o chomaj. Sa vle di moun sa, menm kredi ou retire nan men l, paske lè moun nan te ka al bò lakay li, l achte yon de chache pen yon jou maten pou l brase yon akasan bay pitit li manje, lè yo ba l kredi a, se paske yo konnen nan fen mwa l ap antre yon bagay. Men lè jodi a, kote misye t ap travay la, nan destabilize peyi, Misye pèdi travay li. Menm kredi misye pa jwenn nan zòn sa ankò pou l achte dechache pen sa a. Sa vle di, Ezayi, se yon bagay ki vrèman konplèks la, sitiyasyon ke n ap viv ladann nan la. E ou sot mansyone dyalòg la la, jiska ojodwi prezidan an ap eseye chita pale avèk moun. Men, sa k ap di la yo, se pa sa ke Gen de vrè pwoblèm ki pou eksprime la jodi a. Gen de vrè pwoblèm ki pou adrese. Men se pa sa yo k ap fèt atravè dyalòg la. Se yon dyalòg, nèg vin mande djòb, vin mande premye minis, ba yo ministè, bagay. Men nou pa ka rete nan dinamik sa ankò. Jodi a la, gon peyi ki gen pwoblèm, majorite moun anndan peyi a ap soufri. Y ap soufri pou kisa? Paske gen yon ti gwoup nèg ki kenbe peyi a an otaj, k ap kraze peyi a. Men fò bagay sa a kanpe. E jodi a, tout batay ou wè k gen la, li pa lòt bagay ke pou pouvwa. Tout menase nèg y ap menase moun, se eseye nèg ap eseye wè si yo ta fè moun, y ap eseye fè moun kache oubyen eseye fè moun pè. Men jodi a la, ban m di w kisa yon nèg pral pè la ankò la. Kisa yon nèg pral pè ankò? Paske prezidan an fen de manda. Tande byen. Eleksyon? Wi, eleksyon pou tout nèg ale. E 8 fevriye o maten, m ta swete lè nèg yo leve, yo reyalize ke se soulye yo pou mare, mare sere nan pye yo pou y al nan eleksyon. Paske depi 8 fevriye nèg yo leve, se sèl wout wi ki gen pou fè la. Ke nèg yo aranje yo pou sa. Alors, le dernier message du ministre de l'Intérieur, AI, pou peyi a. Bon, dènye mesaj la, se di m ap di tout moun ke gen de dispozisyon ki pral pran la pou ke nou garanti la sekirite sur toute l'étendue du territoire national, epi pou tout moun aranje yo la pou yo konnen ke gon lòt van k pral soufle la, e gen de bagay la, nou pral aranje nou pou yo kanpe kòrèkteman. Merci, monsieur le ministre.